Hi guys! Bonjou, bonswa, byenvni ou chanèl Money Fasil la. Jodi a m fè videyo sa pou moutre w kòman pou fè kòb ak yon nouvo aplikasyon sou telefòn. Aplikasyon sa m gentan touche sou li. Si se premye fwa w gen sou chanèl la, pa bliye abòne, kòmante epi kite yon like. Nou pral antre nan sijè prensipal la. M ap ouvri aplikasyon an, aplikasyon an se Givvy. Gade videyo a jiska lafen, m ap moutre nou prèv fèman nan fen videyo a. N ap tann li parèt. Jan ke w ap gade a la, se konsa sifas aplikasyon an prezante. W ap klike sou ti isi nan ba la, kòb la. Lè w rive la, w ap anrejistre epi yo ba ou yon pwen. Sa se konsa pou fè ti pwen sa yo avèk aplikasyon an. Anba la ou ka wè gen ti brat. Chak lè w klike sou yo, demen si Dye vle lè w tounen nan 24 èdtan ankò, y ap ba ou yon nonb de pwen. Men sa k pi enpòtan, se sit wèb la. Lè w rive la, w ap bezwen 130 pwen pou ka gen 0,01 santim sou aplikasyon an, pou ka konvèti pwen yo. M prale sou sit wèb la, paske sou sit wèb la tout bagay la ye. Lè w rive sou sit wèb la, se konsa li prezante. Sit wèb la, se konsa li prezante. Lè w rive, lè w fèk vini ou menm, lè w enskri, m ap kite link la nan deskripsyon videyo a pou ou, paske y ap ba ou 0,04 santim, paske w pase pa link mwen an. Y ap ba ou yon nonb de aplikasyon pou al telechaje. Lè w telechaje yo, chak pwen w fè, w ap wè, lè w vini sou sit wèb la la, w ap konvèti pwen yo sou sit wèb la avèk aplikasyon an. M prale sou aplikasyon sa, youn nan aplikasyon pou nou wè. Sa se yon aplikasyon, youn nan aplikasyon yo. M ouvri li. Se menm jan avèk lòt yo li. Ou anrejistre ankò, yo ban mwen yon pwen. Pwen m gen an pa sifi, m pral jwe, m klike sou sa la. Sa yo tou pou klike ki pa bon an, pou pa klike bonm yo tou pou klike sou, w ap pèdi, se yon jwèt li ye. M tounen la, wè, jan w ka wè a la, yo ban mwen 4 pwen. M ap kontinye. Pati sa se pou envite moun, lè w envite moun y ap ba ou 130 pwen. Jan ke w ap gade a la, m ap kite link la nan deskripsyon videyo a pou nou, depi w pase pa link mwen an, y ap ba ou yon nonb de pwen. Kounye a la m prale pou m ale konvèti pwen yo. Pwen m fè yo pou m pral konvèti yo an lajan. M ale sou sit wèb la toujou, m tounen sou li. Epi m ap desann anba. W ap wè non aplikasyon yo. Chak aplikasyon gen pwen sou yo, w ap wè non yo la. M ta vle eseye klike sou li, m pa gen nonb de pwen an. Paske se 130 e 104 m gen sou li. Tankou sa anba la, w ap wè, m klike sou li epi yo ban mwen yon santim. Ou ka wè m pa t gen, se 0 m te gen, m pa t gen, kounye a m gen yon santim sou li. M pral rejwe ankò. Mwen kontinye ap jwe paske pwen an pa kont. M ap kontinye pou m ka fè pwen an. Ou ka wè la m fè l ale rapid pou videyo a pa tèlman twò long. Epi m gentan fè pwen an, m tounen kounya. Wè non aplikasyon m t ap jwe a, w ap wè kounya m gen 122 pwen. M klike sou li. Kounya w wè m gen 0,2 santim. Se konsa pou fè pwen. Li gen plizyè lòt aplikasyon. Chak lè w al jwe yo tounen epi w vin konvèti yo an lajan. M ap fè yon lòt videyo pou lòt aplikasyon yo. Li gen plizyè lòt aplikasyon li pou w al jwe. Mwen m pa vle pou videyo a twò long. M pral montre nou kòb m fè sou li deja. M pa t kite kòb la rive anpil paske m te bezwen wè èske aplikasyon an peye vrèman. Jan ke w ap gade a la, w ap wè non aplikasyon an Givvy, se li menm ki voye kòb sa ban mwen. Li peye pa Bitcoin, li peye pa PayPal. Pa PayPal la fò w gen yon dola, mwen m pa t ka tann pou m gen dola, m te bezwen konnen èske aplikasyon an peye. Jan ke w ap gade a la, aplikasyon an peye, pa gen fake nan sa. Li peye pa Bitcoin. Pou zanmi Ayiti yo, m pa konnen si app la disponib Ayiti, se nou menm ki pou tcheke, m ap kite link la nan deskripsyon videyo a pou nou. Mèsi ak ou menm ki gade videyo a jiska lafen. Abòne ak chanèl la pou ka ankouraje travay la. Gen de nouvo aplikasyon m ap prezante nou nan jou la. Gen youn ki peye sèlman koneksyon entènèt w ap bezwen. Mwen m bezwen pou nou fè chanèl la rive 400 abòne anvan, apre sa pou m ka pote videyo a pou nou. Nou kanpe la, n ap kwaze nan yon lòt videyo.